Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl mwen an. Ou menm ki te deja abòne, mwen di ou byenvini ou lakay ou. E ou menm ki pa t ko abòne, ki pral fè sa kounye a, mwen di ou byenvini tou, mwen kontan resevwa ou. Ok, kòm nou wè tit videyo a deja, mwen p ap twò rete. Jodi a mwen pral pale nou de Blondedy Ferdinand. Kisa Blondedy Ferdinand ye? Mwen sèlman, menm Blondedy, m pa kwè nan yon videyo kapab pale de li menm antye. Mwen sèlman chwazi fè yon rezime. Mwen plis vle pale nou de siksè Blondedy Ferdinand. An nou swiv ansanm avèk mwen. Nou tout lan konnen deja Blondedy se yon aktris ki ap jwe depi li piti. Nan istwa Blondedy t ap rakonte, li konn al nan mache, y ap rele li vin anime pou yo, vin fè yo ri. Ok, Blondedy kòmanse jwe depi li piti. Nou gentan wè sa. Blondedy te pale tou ke li te chante nan yon gwoup rasin, sa gen lontan sa ke mwen menm mwen pa konnen mizik lan. Blondedy te di lè li fin fè siksè nan atis nan etchèmay la, li ka rakonte ki mizik li te ye, sa e lè li te ale nan yon emisyon. Paske yo te poze l kesyon èske li te konn chante deja tou. Ok, nou p ap rete sou sa. Nou aprann tou ke Blondedy te rantre. Padon. Blondedy nou wè ke li vini aprè, li te kòmanse jwe, te kòmanse fè siksè. Lè nou gade nan I Love You Anne, pou anpil lòt fim ankò ke Blondedy te jwe. Yo te siksè paske se yon gran atis, yo te ba li respè, yo rekonèt li kòm yon gran aktris. Nan sans sa, li te siksè byenke li pa t rantre jan pou li te rantre. Epi Blondedy te vin parèt sou nèt lan, sou Facebook, Blondedy te vin sòti Vle tonbe. Facebook lan te parèt avan pou Blondedy tankou yon echèk. Rezon m di yon echèk, se paske Facebook lan, se sou li Blondedy vin rankontre anpil èlmi, se sou li tou èlmi, ann pa rete sou èlmi sa yo, paske avèk èlmi sa yo tou, yo pèmèt ke Blondedy moun li ye jodi an. Paske pa bliye se tout moun sa yo ki pa kanpe abò Blondedy, se tout kritik sa yo ke li pran li sèvi avèk yo epi li kontinye fè wout li. Ok, Blondedy. Ok, lè Blondedy sou Facebook lan, te fèt parèt sou Facebook lan, anpil avili, yo te avili Blondedy anpil. Mwen pa konnen si yo vrè avèk si yo verite, sa m pa rantre ladan yo si li anpil nou konnen mo ki t ap fè plis hit se ke yo te di Blondedy te, m pa konnen si te oubyen jis kounya li se lesbyèn. Sa se pawòl ke yo di, mwen menm mwen pa konfime, mwen pa rete sou sa. Ok. Aprè, Blondedy te vin sèvi de moun sa yo ki t ap kritike l la, li rantre se la. Mwen menm mwen ka di ke Blondedy jwe sou moun yo. Blondedy se youn nan atis ki pi smart. Blondedy jwe sou moun Facebook sa yo ki t ap kritike l, li rantre nan pwodui li ki se krèm. Ebyen, avèk krèm nan, nou ka wè tout siksè Blondedy te fè, byenke li te nan Amerika, li pa t ka rantre Ayiti. Ok, avèk krèm nan, Blondedy ap mache, l ap mache. Blondedy deklare ke fanmi an genyen 3 machin. Lè l ap pale de fanmi l, pa mete manman l, papa l, l ap pale de li menm avèk mari l. Timoun yo te ka ladan, men yo bebe, yo pako ka kondi, l ap pale de li menm a mari l. Nou konnen deja tou ke Blondedy te arive achte yon kay. Anpil, kay sa te fè anpil tole ke yo t ap di se pa pou li, Blondedy pa gen kay, kay pa achte sou non l, li te pwouve yo ke kay lan se kay li. Ok, pou nou kontinye ansanm avèk siksè Blondedy toujou, ane 2019 lan, Blondedy fè anpil tole sou nèt lan. Blondedy te afiche ke li fè milyon nan biznis lan. Anpil moun pa t kwè, yo te di se chif ekri. Men, m pa kwè, paske li toujou pwouve yo. An nou ale ankò, Blondedy te arive ale Ayiti. Lè Blondedy te arive ale Ayiti, li te chwazi bay nan ti sa ke li genyen an, ki pa t anpil, li te jwenn anpil kritik, men pou mwen menm, li toujou yon siksè paske anpil moun te apresye sa li fè yo. Blondedy te rive Ayiti, nou ka wè Blondedy te rive tankou yon queen. Se vre, non queen nan yo te ba li l sou Facebook lan, e non queen sa, Blondedy kontinye mache ansanm avèk li. Aprè, n ap wè ke Blondedy te vin kontinye ap fè wout li, te gen yon ti non ankò, yon show ke Blondedy te fè ke mwen renmen anpil, se te ti non yo te ba li, Sister Kèkèt. Blondedy te itilize ti non sa, li t al nan yon pwogram ke mwen menm ki te pè pou li, paske m te di non la, Blondedy pral wont. E Blondedy te itilize ti non sa pou l te pwouve moun yo ke avèk tout sa ke yo ba li, tout fado, tout sa ke yo di de li, se avèk yo l ap kontinye fè wout li. Ebyen, l te parèt sou stage lan avèk wòb mè a anfòm, Sister Kèkèt lan, e Blondedy te fè tout piblik lan sezi. Pou mwen menm se pi bèl show. Rezon pi bèl show se paske se yon show ke tout moun t ap atann ke la Blondedy ap mal pase. Li te byen pase. Ok. An nou pa rete sou sa. Pou mwen fini avèk videyo a kote mwen te vle rive, paske m di nou m ap pale nou de siksè Blondedy. Ebyen, ane a pa fini, Blondedy afiche yon lòt kle. Yon lòt kle. Yon lòt kle. Ki kle? Yon lòt kle kay. Yon lòt envestisman ke Blondedy fè. Ok, men kisa m te vle di nou? Mwen te chwazi pran Blondedy. Anpil nan nou ki pa renmen li, m pa kont nou. Mwen menm, m pa renmen l paske l s on atis, m pa renmen l paske l s on aktris. Mwen vin renmen Blondedy paske Blondedy se yon moun ki konn kote l sòti e ki konnen kote l prale. Blondedy se yon moun ki gen detèminasyon. Blondedy se yon moun ki konnen kote li prale vrèman. Paske li itilize tout sa nou di de li ki mal pou li avanse. Konsèy m ap ba nou, avanse avèk tout sa ke moun di de nou, ke li pozitif, ke li negatif. Pa febli. Blondedy te konn ki bò l vle rive. E l pako fin rive. An 2020 an la, Blondedy ka vini avèk yon lòt bagay. Paske chak moman ke yo atann li pral febli, chak sa yo parèt devan li pou yo ta fè l tonbe, li itilize yo pou li pase sou tout ènmi l yo. Jan mwen esplike nou e tou, si nou onèt a tèt nou, nou ka di Blondedy se youn nan aktris ayisyen ki ap byen pase, se youn nan atis ayisyen ki p ap mouri pòv. Blondedy se youn nan moun sa yo. E anpil lòt atis, si yo pa leve pye yo an 2020, Blondedy gen pou l fèmen yo. Ok, se te la, se te tout sa mwen te genyen pou mwen pataje ansanm avèk nou de Blondedy Ferdinand. Mwen di nou, pran Blondedy kòm yon egzanp. Swiv siksè Blondedy yo. M pa di nou pran li kòm yon egzanp sou sa l ap fè ki negatif pou nou menm ki negatif yo. Mwen m pa rantre la. Men si n ap swiv ki bò Blondedy te kòmanse avèk ki bò li ye jounen jodi an, li fè anpil, anpil, anpil gwo efò, anpil enpak. Mwen swete ke nou te renmen ti videyo sa. M ap toujou pote lòt enfo pou nou. M ap toujou pataje lòt bagay ansanm avèk nou. Se te tout sa mwen te pote. N ap wè nan yon lòt pi bèl videyo. Bye!